hardworking people. Ayisyen tèlman renmen travay, nou feel konfòtab a chak fwa n al travay. So we're not lazy. So basically we work And hard. All Haitians go out and pack fruit and work in factories and like they take, because I understand they trying to make better for their families, but they take the lowest jobs. They don't try to go out to find the big nice jobs that will pay better. But they just try to find jobs that will be able to will get them regardless of if they know have education or not have education, which is, it shows them that they are hardworking at the same time. They're not looking for something better. They stay in the same position. And lè n antre nan travay la, nou gon positive attitude, and we go and work hard as everybody else does. But Avèk still, sèl djòb la m gen, m pa gen lòt. So, e pou nou m ap travay, pa pou mwen. But at the same time, they need to learn how to work more. Like, say, I got this, I'm gonna try to find a better career, and I'm trying to make this better. Like, Nou toujou, nou bezwen fè w comfortable nan sa n ap fè a. Like we're dedicated to what we do. Like we're determined to finish everything what we At the same start. time, they still stuck because they of their mentality of it's something happen in Haiti, m pa konn lòt bagay ankò. Like, it's not good. But one thing I have a problem with when it comes to a Haitian working with another Haitian, the other Haitian try to, you know, make you get fired in order for them to get to the higher step. Nou pran pi bon djòb lè paske nou gen de, nou ka pale de langaj. E pi bon pou nou paske lè anpil, like, menm lè m te pran travay pa m nan, paske m te ka pale kreyòl, m te ka pale anglè. And li bon pou nou vre, e yon fason nou moutre nou that nou gen opportunities out there, but gen anpil nan nou, like, our culture makes us feel like we don't have it. We do have it. We have all the opportunities. We have everything. Lè n antre nan travay la, nou fè pòz, like, lè nou kòmanse abitye, nou di, ah, I don't care about it no more. We started coming late. We started doing less work as we did first time. But after all, they feel good when it comes to working with Haitians. Gen avni pèsonèl. Men tankou la ke pou avni kolektif, pa egzanp, ke pou jan m wè an Ayiti ap evolye, wow, man, li ensèten. Paske, poukisa? Paske gen yon absans de vizyon. Pa egzanp, pou soti de yon pwen a yon lòt, fò omwen ke ou vizyone kote ou bezwen ale a. Yeah, paske fò nou mete tèt nou ansanm, nou twò divize. Pou Ayisyen yo fè yon U-turn. Paske si e pou tèt ansanm nan yo genyen l, pwoblèm ki se poze, yo genyen l, lè y ap detwi sèlman. Pwoblèm ki genyen, tout bagay la se like timidite ki nan nou. Nou like, oh yeah, m ta vle fè sa pou Ayiti, wi. Lè vini nou gon bagay tou nan Ayiti ki ògèy. M ta bay 10 dola, wi. Oh, dèske se ou ki prezidan, m p ap bay 10 dola. M ap kenbe l nan pòch mwen. Instead la, oh, ban m bay 10 dola paske 10 dola ap ede peyi a. Like, nou toujou panse, oh, si m ba w 10 dola, se nan pòch ou pral mete l, ou p ap fè yon bagay avè l pou Ayiti. Paske peyi a pa defini tèt li, se nou menm ki defini peyi a. Pa egzanp, Ayiti se yon ti peyi, se paske moun ann Ayiti yo konsidere tèt yo tankou timoun. Ayisyen genlè kòmanse twò abitye avèk jan y ap viv la. Yo gentan di, ok, e konsa m ye, m pa wè okenn chanjman, e sa m ap rete fè. Lè fini gen yon lòt pwoblèm la. Oh, yeah, m pa pral nan politik, y ap vin tiye mwen, oh, y ap tiye fanmi mwen, y ap detwi fanmi mwen. Pou tout moun sa yo ki Ayiti an, men avni an li ensèten. Men gen chans. Chans ki gen an, se ke se. But chanjman, se nou menm ki pou fè l. Se pou nou menm, lè nou kwè nan tèt nou, nou vle peyi nou mache, pou nou ka fè l. Pou nou ka fè l mache. E anndan chak endividyalite yo, si ke vin gen yon degajman ki fèt, pa egzanp, ke chak moun sa yo di konsa ke, bon, vwala, nou gen potansyèl lan, ok, ann mete tèt nou ansanm. Met tèt nou ansanm sou yon bagay komen pou n di, bon, vwala, men sa ke nou deside fè pou peyi a. Depi se fiti, m gen espwa nan Ayiti. Paske menm si m pa vle fè l, ou pa ka fè l, li pa ka fè l, but m kwè like, lè se pitit pitit ou, pitit pitit mwen, oubyen youn nan pitit nou yo ap kanpe kanmenm yon jou pou Ayiti, pou Ayiti ka pi bon, paske. Si yo fè yon U-turn, yo konsève menm kolektif la pou yo konstwi, l ap pi fasil pou yo avanse. Just chanje may yo, ki pa twò difisil. Pou fiti Ayiti. Yeah, tout moun ap di yo pa konnen, but mwen menm still gen hope Ayiti ka chanje. Lè moun yo kòmanse pran konsyans de potansyèl yo, peyi an l ap kab yon gran peyi, paske resous yo la e moun yo la. Se sèlman moun yo ki la pou fè sa yo gen pou yo fè, an apre ke pou peyi an derape tèt li. M toujou kwè la, Menm si m pa vle fè l, Jonal pa vle fè l, okenn moun pa vle fè l, nou toujou gen espwa on lè pitit, pitit, pitit on lòt moun ap kanpe la, l ap met Ayiti kanpe. Donk yo bezwen pou yo, jan w sot di a, pou yo vizyone, pou yo panse pi wo, pou yo di ok, nan sitiyasyon sa m ye a m pa renmen l, m bezwen chanje. Pou nou, pou yo travay ansanm. M panse si yo fè sa, Ayiti ka chanje. Gon chanjman k ka fèt.